m ak sè m yo, bonswa, ke Bondye beni w. Jodi a ou menm k ap soufri, Bondye ban m yon mesaj pou ou. M pa konn kisa w ap viv. Petèt gen yon moun ou fè yon demann paske ou lan yon sitiyasyon difisil e moun nan derefize w. Pa joure l, pa pale l mal. Bondye pèmèt sa, li gen yon rezon pou sa. Se Bondye menm ki pa vle moun sa ede w. Paske li gen yon jou pou ou, li gen yon mirak pou ou. Li pral leve w lan sitiyasyon sa ki parèt difisil pou ou a. Paske Bondye konn retire moun nan labou, li mete l kanpe. Gen de sitiyasyon, gen de moun ki pa ede w, Bondye pa vle l patisipe lan delivrans ou. Gen de mirak Bondye pral fè lan lavi w, fòk yo imilye w, fòk yo pase w lan betiz pou l kapab leve tèt ou, frè m ak sè m yo. Ann sonje Farawon, Bondye te andisi kè l pou l te kapab delivre pèp li a. Se poutèt sa ou menm pa dekouraje, fè Bondye konfyans. Kèlkeswa lan sa w ap viv la, kwè ke gen yon jou k ap rive, Bondye ap leve defi sa pou ou. Ke Bondye beni w, rete ak lapè Bondye. Mwen pap travay di.